Medam e mesye, nou kontan pou nou prezante jounal VHTC Info, pwen k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Islands avèk rejyon an e lemonn antye. Nou gen kaptenn nan Donald Métellus ki pral prezante enfòmasyon meteyolojik pou nou. Men avan nou pral prezante gran tit ki pral fè aktyalite sou jounal la, n ap fè w sonje ke w ap swiv jounal VHTC Info sou Jacques Panot TV, Radio Télé VHTC sou YouTube, oubyen Radio VHTC, Radio Kreyòl 95.1 FM, 91.5 FM. Medam e mesye, men kèk pwen ki pral fè aktyalite sou jounal la. Nan Turks and Caicos Island, samdi premye out, premye vòl antre nan teritwa a soti ann Ayiti. Plizyè Ayisyen arete nan èpòt entènasyonal Providenciales la akoz de tès kowona. Bandi gaye nan Grann Tòk sezi yon machin e telefòn yon sitwayèn. Nan Providenciales, otorite de lapolis yo sezi yon zam nan zòn Butterfield Drive. Bandi kase yon zam nan De Bight avèk plizyè lòt pwen k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Nou pral pote anpil enfòmasyon pou ou, medam e mesye. Ret branche, a toutalè nou pral resevwa kaptenn peyi a, Donald Métellus. N ap retounen. Medam, mesye, nou gen kaptenn peyi a, Donald Métellus, PDG Radio VHTC, Radio Télé VHTC, sou YouTube. Sonje pou abone sou Radio Télé VHTC pou nou kapab swiv tout enfòmasyon sa yo, medam, mesye, pataje jounal la. Nou gen kaptenn nan, Donald Métellus, mesye Donald Métellus ki prezan ansanm avèk nou, ki pral pale nou kijan tanperati a pral ye pou demen si Dye vle, rès semèn nan. Bonjou, bonswa, kaptenn peyi a, Donald Métellus. Bonjou, bonswa, CNN peyi an, se toujou yon plezi pou n travay men dan la men, se nan respè youn pou lòt nou la jodi a la. Ann demare sou teritwa peyi a, pou n di w solèy la te leve jodi a a 6 è 19, li pral kouche a 7 è 21, e fò n di tanperati an li te pi ba jodi a la, 79 degre Fahrenheit, yon maksimòm li te ye se 85, 15 degre Fahrenheit. Men sepandan fò n di zanmi yo, van soufle, te soufle jodi a nan direksyon es pi ba, 12 mil alè, maksimòm se 18 mil alè. Bon nouvèl pou mesye dayva nou yo, se sezon Woma, fò n di demen madi a la, pou n pa di jodi madi a, piske jou a pral chanje, ebyen ki 4 out 2020 la, fò n di tanperati a kapab pi ba 86 degre Fahrenheit, yon maksimòm 504 degre, jou k ap fè chalè li rele madi 4 out, ap fè anpil, anpil, anpil chalè. Van ap soufle nan direksyon sidwès pi ba 19 mil alè, o maksimòm se 29 mil alè. Bon nouvèl pou mesye dayva nou yo, lanmè a ap trè trè byen pou yo. Byen ke ap gen kèk ti palpitasyon men ki p ap deranje anyen pou yo al peche nòmalman. Tandike pou demen mèkredi, tanperati a kapab pi ba 86 degre Fahrenheit, maksimòm se 102, ap fè anpil chalè tou, pa menm jan avèk madi. E van ap soufle nan direksyon sidwès pi ba 18 mil alè, o maksimòm se 27 mil alè. Ap gen kèk ti nwaj k ap pase, pa sèlman, men l p ap deranje tanperati lan. Nou di ap gen bèl jounen tou pou demen jedi an tou, bèl tanperati, bèl solèy, se prèske menm sitiyasyon an. Men fò m di, diferans k ap genyen, lanmè a vrèman repran kalm li. Apati de demen mèkredi, nou pral wè mesye dam yo, lanmè a yon ti jan pi poze ke tout jou ki egziste nan semèn nan. E vandredi, n ap gen yon bon lanmè tou, bèl solèy, donk sa vle di se bon nouvèl. Ebyen, koutwazi de, ebyen, kawotchou ki bay pi bon Best Price Tire. Best Price Tire, ebyen, li twouve nan Park Road, medam, mesye, li nan 345 45 27. Se sa, kaptenn peyi a. Mèsi anpil, kaptenn peyi a, pou dènye enfòmasyon sa yo. Medam e mesye, nou pa konnen kaptenn nan si gen lòt enfòmasyon meteyolojik ke w kontinye pataje ansanm avèk nou. Osijè de siklòn nan, siklòn k ap fè aktyalite la, k ap avanse sou Florid la. Bon, fò n di se nòmal, li deja pase sou li, ebyen, men fò pli de byen ke mal, gen kèk analiz fè sou kesyon de kovid 19 lan ki ap pran le laj, vin mete avèk sa ankò, Isaias, ki li menm, ebyen, bay anpil dlo nan kèk zòn. Men sepandan, pli de byen ke mal, CNN peyi an, nou pral eseye rapido preso pou n wè kòman tandans lan ye, piske w mande enfòmasyon, nou menm se baz enfòmasyon pou n kapab wè kòman tandans lan ye. N ap prale rapid nan Florida pou n di w tanperati a li menm de kote pa l, li p ap twò mal pase sa. N ap pral di w ke, ebyen, nou pral ba w tanperati, nou p ap kapab pran anpil tan, piske nou konnen tan on ti jan limite avèk CNN peyi a ki gen anpil bagay pou l fè. Men sepandan, fò n di w pou eta Florid la, E pou di n ke tanperati a li menm de kote pa l, li p ap mal jodi a ditou ditou. Kote ke pi ba l te ye pou jodi a 84 degre Fahrenheit, maksimòm se 95 degre Fahrenheit. E sepandan avèk yon van ki li menm de kote pa l p ap soufle fò. E pou eta Florid, fò n di zanmi yo ke yo prevwa demen madi an kapab gen kèk ti krache lapli e yon tanperati ki kapab pi ba 33 degre Fahrenheit, yon maksimòm se 41. Men sepandan fò n di ke pou van an, van deja kanpe. Pa gen van pou eta Florid, ni madi, ni mèkredi, ni jedi, ni vandredi, sof ke kapab gen kèk ti nyaj ki kapab kreye kèk ti krache lapli. Afè kesyon de van pou moun k ap met nan tèt yo kapab gon pètibasyon. Se vre kapab genyen apati de, m ka di, samdi k ap vini la, van kapab soufle lejèman pli fò, men sa p ap gen anyen pou l wè avèk kesyon ond twopikal. Miami ap reprann tanperati l nòmalman depi jodi lendi a la, pa gen anyen, pa gen kesyon de pè avèk kesyon siklòn tou sa, non, non, non. E sepandan fò n di tou gon tanperati ki kòmanse nòmal, solèy melanje avèk nyaj ki kontinye ap pwodui tout semèn nan nèt la, kapab genyen yon ti tanperati ki kapab antremele nan eta Florid. Sa vle di pa fè kè nou kase. Kaptenn nan, kijan sa te ye avèk siklòn Isaias nan Bahamas? Èske bagay yo te grav nan Bahamas? Bahamas te resevwa kèk dlo nan kèk zòn, men sepandan, li pa t pi mal pase sa, byen ke m te pataje kèk imaj avèk nou e yo reprann aktivite yo nòmalman nan moman ke m ap pale avèk ou a la. Donk, yo ap pran chemen nou, sof ke nou konnen ke jodi a se te fèt, ebyen, kote ke yo te kolonize, ebyen, esklav yo, e La Grande Bretagne, ki se peyi anglè, te deklare jou sa a, 3 out, ebyen, kòm kwa ke, ebyen, nwa yo ki te soti nan tout il yo, nou vle pale de Turks and Caicos Islands, Jamayik, Antigua, Barbados, ikonpri, e menm Kanada li menm ap selebre l tou, kòm kwa ke nou, yo, olye ke yo te, e sa fè plis pase 400 ane, wi, CNN peyi a, olye ke yo te konsidere n kòm esklav, men yo vin chanje l an koloni, donk yo kolonize nou. Donk se konsa sitiyasyon an li menm li ye. Donk nou, se jou sa menm y ap fete. Pa gen anyen ki grav nan peyi Bahamas, tout aktivite reprann nòmalman. Se kòmsi m ta di w lavi a kòmanse pou pi bèl. Egzakteman, kaptenn peyi a, Donald Metellus. Medam e mesye, a toutalè nou pral resevwa yon seri de repòtaj ke kaptenn nan te prepare pou nou pandan wikenn nan, kijan èpòt la te ye, kijan vòl Ayiti yo t ap kontinye. Nou pral gade kaptenn nan a toutalè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Mèsi anpil kaptenn peyi a, Donald Metellus. Nou sot tande meteyoloji avèk kaptenn peyi a, Donald Metellus. Medam, mesye, anvan ke nou rantre nan enfòmasyon yo an detay, n ap fè w sonje ke jodi lendi 3 out 2020 an, se jou konje nan tout peyi Commonwealth yo. Sa vle di peyi ki anba Larèn Elizabeth an Angletè. Donk, ki jou jodi a e kisa jodi a reprezante, kòm ou tande se yon konje? Ebyen, se jou emansipasyon. Se jou ofisyèlman esklav yo nan rejyon an ki te anba dominasyon peyi Angletè yo te vrèman resevwa libète yo, medam e mesye. Donk, pou yon kout ti istwa tou piti, fò n fè konnen ke pandan yon peryòd de 400 zan, gen plis ke 20 milyon nwa te soti an esklav ke mesye ewopeyen yo, fransè yo, anglè yo, alman yo, italyen yo, espanyòl yo, yo te pran an Afrik pou vin mennen fè esklav nan Karayib la. Yo vann a plizyè zile, e te gen gwo kan, e Lajamayik se la ki te gen nan pi gwo kan, e apre Ayiti, kote ke anpil esklav te soti an Afrik, yo te vin vann yo nan Karayib la. Fò n fè n konnen ke genyen plis ke 500 000 nan esklav sa yo ki te mouri nan vwayaj soti an Afrik pou rantre nan rejyon Karayib la nan yon seri de ti batiman pou ka vin vann yo, vin vann moun nwa pou fè esklav. Donk jodi a se dat anivèsè jou ke ofisyèlman esklavaj te aboli, ebyen nan tout peyi anglofòn yo, Angletè te pase lòd pou kanpe esklavaj, medam mesye. Men fò n fè w konnen ke Ayiti li menm li te gentan pran libète l lontan lontan apre ke l te goumen pou l genyen endepandans li kont lè fransè, medam e mesye. Donk nou pral antre nan lòt pwen k ap fè aktyalite, nou te jis vle fè yon ti kout istwa rapid pou n fè w konnen ki sa k fè jodi lendi a se yon jou konje ke l ye nan tout peyi Commonwealth ki anba Rèn Elizabeth, la rèn d'Angleterre, medam e mesye. Toujou ap swiv VHTC Info, se sèvitè w Jacques Fanor ki prezan. Medam e mesye, n ap fè si ke nou pote tout dènyè enfòmasyon k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos avèk lemonn antye. Nou pral antre nan lòt pwen k ap fè aktyalite rapid, rapid, san pèdi tan. Men avan, medam e mesye, n ap fè w konnen ke jounal sa, li menm, li patwone pa Best Price Tire Shop, yon shop kawotchou k ap bay anpil sèvis nan vil la depi Melion Highway nan Gaby Plaza, Blue Hills. Ebyen, vandredi si Dye ve avèk samdi, achte yon kawotchou, w ap gen yon kawotchou gratis. Se garanti nan Best Price Tire Shop. Global Advocate Solution, yon ofis ajans k ap bay anpil sèvis nan vil la depi downtown Providenciales, nan men Butterfield Square, lavil la, aletaj sou Smart Market, se la w jwenn Global Advocate Solution, ou ka rele yo nan 347 23 95. Oubyen ankò, medam e mesye, nou genyen Do It Center, Building Material depi Grand Turk avèk Providenciales ki kontinye ap sipòte Radio VHTC, k ap sipòte travay sa. Nou p ap bliye anpil zanmi nou. Nou genyen Adlen, Adlen Pierre k ap fè yon travay kolosal la kote misye louvri yon Auto Parts, Auto Parts ki twouve li sou Industrial Drive, ki kòmanse bay anpil bon sèvis. Nou salye Adlen, jèn gason k ap fè anpil efò nan kominote a. E ankò tou, nou p ap bliye salye anpil lòt zanmi. Genyen Best Taste Restaurant, Marie-Loude Godada depi Kafou Fafriz nan Walk-in Plaza aletaj. E ankò tou gen Fabulous Style Barber k ap bay bon koup la nan menm Walk-in Plaza, Kafou Fafriz. TNK Variety Store depi Houghton, avan w pran lekòl katolik la, se la TNK Variety Store ap bay bon sèvis. Donk nou gen anpil zanmi ki vle mache ansanm avèk nou e nou deside mache avèk yo. Gen Universal Landscaping k ap bay bon sèvis tou. Nou salye tout fanatik, tout moun k ap sipòte Universal Landscaping. Sonje abòne sou paj la, Jacques Fanor TV oubyen Radio Télé VHTC sou YouTube, abòne, klike ti klòch la la. Nou salye HT Light Movie Production, HT Light Movie Production sou YouTube tou, kapab abòne sou HT Light Movie Production pou gade anpil sinema, anpil bèl show jèn ap fè nan Turks Island, e an menm tan nou salye John Max, bon bagay, medam mesye. Nou pral kontinye avèk enfòmasyon an detay. Toujou ankò ret branche, n ap vini avèk plis detay de sa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Medam, mesye, nou ap kontinye avèk enfòmasyon yo, nou retounen, n ap fè w konnen ke dimanch 2 out ki sot pase la pandan wikenn nan, lapolis Turks and Caicos Island fè konnen ke yo dekouvri yon zam avèk katouch ilegal nan zòn Butterfield Drive, downtown Providenciales. Gen moun ki rele lapolis rapid rapid, lapolis te rive nan zòn sa a anviwon 9 è 45 di maten, kote ke yo jwenn yon zam avèk plizyè katouch. Lapolis te vini avèk yon ekip envestigatè ki te fè anprent teste pou wè kote zam sa li menm li soti. N ap kontinye avèk lòt enfòmasyon, aktivite kriminèl k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island toujou, medam e mesye. An deyò de zam ilegal sa a, fò n fè w konnen ke nan kapital peyi a, Grand Turk, gen yon ensidan ki rive la kote lapolis li menm li voye enfòmasyon ba nou la. N ap pataje enfòmasyon avè w kòmsadwa, medam e mesye. Lapolis fè konnen nan Grand Turk, y ap chache yon moun la, yo mande kominote a pou kapab ede yo, daprè enfòmasyon ke yo resevwa premye out ki sot pase la, kote ke yon dam fè konnen ke anviwon 9 è 51 di swa, ebyen, lapolis te resevwa enfòmasyon nan zòn Palm Grove nan Grand Turk, kote ke otorite yo fè konnen, dam nan fè konnen li te nan yon machin, yon bandi parèt sou li, e bandi an rale yon zam kèlkonk sou li, epi tou pran telefòn li, pran valiz li, e pran machin ke l te ladan l lan, medam e mesye. Donk otorite yo fè konnen ke bandi sa te sove avèk machin dam nan, men lapolis te vin rekipere machin sa anviwon 11 è 30 di swa, medam e mesye, kote ke bandi a te kite machin nan nan zòn Kirk Tree. Donk sa se nan kapital peyi a, Grand Turk. Donk bandi ap fè zak toujou nan tout teritwa a la, kounye a la se nan kapital peyi a, menm tip de zak sa yo n ap tande Providenciales, kote ke bandi sezi machin moun, pran tout sa k nan men l, epi tou sove. Donk se egzakteman sa k te rive nan Grand Turk, medam mesye. Lapolis ap mande ankèt e mande tout moun nan kominote Grand Turk la, Si ke nou gen enfòmasyon pou nou pa ezite pataje enfòmasyon yo avèk lapolis. Lòt ensidan ki rive ankò toujou nan Providenciales, medam e mesye, pou nou avanse avèk envestigasyon yo, lapolis kontinye avèk tout envestigasyon yo, sèt fwa si se nan zòn Lower Bight. Ebyen gen yon sitwayen nan zòn Lower Bight ki t ap eseye antre lakay li, ebyen sitwayen an fè konnen ke 2 bandi ame pandan ke l ap louvri pòt pou l antre, rale zam sou li, yo pran yon kantite de lajan. Pa sèlman yon kantite de lajan, men yo pran telefòn ni, tou sa. Donk, se sa ke bandi yo toujou fè, daprè otorite yo ki fè nou konnen ke sa pase lendi 3 out, medam e mesye. Donk, ki vle di se jodi a la, pandan ke n ap pale la, sa pase se maten an la, anviwon 11 è 30 di maten, pandan ke sitwayen li menm l ap antre lakay li, 11 è di maten. Donk, sa demontre bandi yo kounye a la, yo pa tann aswè pou yo fè zak malonèt, medam e mesye, yo fè zak malonèt tout lè. Donk, se 11 è 30 di maten pandan l ap antre lakay li, bandi rale zam sou li, yo pran tout sa k te sou li kòmsadwa, medam e mesye. E daprè sa ke nou aprann ke bandi yo menm, yo menm te pran yon djip, daprè enfòmasyon ke nou gen devan nou la, n ap pataje ansanm avè w, yon djip, yon djip ke bandi yo menm yo pran, yo sove aprè. Aprè lapolis li menm li rekipere djip sa yon ti kras tan aprè, medam e mesye. Donk se maten an la ke bandi fè zak sa. Lapolis toujou ap chache, mande moun ki ta gen enfòmasyon pou tout ensidan sa yo ke nou sot pale la a. Pa ezite kontakte Crime Stoppers nan nimewo sa, 1 884 77 TIPS. 1 884 77 TIPS. Oubyen ou ka rele 911 pou pi rapid, pou kapab pataje enfòmasyon avèk lapolis Turks Cacos Island, medam e mesye, ki li menm bezwen rekipere bandi sa yo k ap fè zak malonèt sa yo pou gen kontwòl teritwa a. Medam e mesye, se konsa enfòmasyon yo te ye nan zafè aktivite kriminèl ki te gen nan teritwa a. Nou pral antre nan lòt enfòmasyon k ap fè aktyalite rapid rapid. A toutalè, n ap retounen. Medam, mesye, nou ankò ap di w aprè siklòn Isaac te fin pase nan Turks Caicos Island jedi swa pou antre vandredi e maten ki se te 31 jiyè 2020, tout Turks Caicos Island te benyen an dlo, te kapab wè nan lòt edisyon jounal VHTC Info. Fò n di w pou rive premye out, nou te gen kaptenn peyi a ki te vizite vil la, ki te montre nou kijan rapid rapid otorite yo te mete sistèm sou plas pou te rale tout dlo, netwaye tout dlo e vil la te retounen nòmal. N ap envite w gade yon ti kout repòtaj pa Donald Metellus, kaptenn peyi a. Dlo lavil la. Wè, dlo gentan soti. Sa se peyi k rele peyi wi. Eske n sonje tou nan lakous mat te plen dlo. Pa gen dlo. Tout aktivite gentan reprann yo. Donk se lavil la nou ye la. E n ape monte, pa gen dlo ankò lavil la. Nou wè jan te gon larivyè. Donk aktivite reprann yo, tout bagay nòmal. Tout biwo, tout bagay ap fonksyone lavil la. Nan Providenciales. N ap fè videyo kout pou yo pa bay pwoblèm nan moun ki pa gen anpil, anpil espas nan telefòn yo. Mèsi anpil kaptenn peyi a Donald Metellus. Medam mesye toujou lòt repòtaj ankò pandan wikenn nan samdi premye out 2020. Premye vòl rejyonal pou soti Ayiti, vil Kap Ayisyen antre nan Providenciales pa lin avyon Caicos Express. Fò n fè w konnen ke kaptenn peyi a Donald Metellus te prezan pou wè kijan ke èpòt la, ki se èpòt PLS la, Providenciales, te kontinye avèk vòl yo, kijan ke Ayisyen te byen kontan pou antre nan teritwa. Men an menm tan, anvan ke nou fè w swiv repòtaj kaptenn nan, Donald Metellus, te pote pou nou, n ap fè w konnen ke, medam mesye, gen yon sitiyasyon ki te trè difisil, menm lè ke avyon Caicos Express te antre nan teritwa a. Fò n fè w konnen ke gen yon kantite Ayisyen tou ki te vini avèk tès ki pa t nòmal, ki pa t fèt nan leta. Otorite Turks Caicos Islands yo pa t dakò, moun sa yo, yo te retounen yo ann Ayiti pou al refè tès yo. Fò n fè w konnen ke kantite moun sa yo, m aprann gen yonn nan yo papye yo t ap fini jodi a, donk moun sa ap nan difikilte pou l gentan tounen. Men gen lòt papye yo poko ap fini, moun sa yo ap gen nan jwenn tès la. e y ap retounen rapid rapid. An menm tan, otorite yo ap fè konnen ke nou pa dwe fè tès yo nan prive an Ayiti, se sèlman 2 kote ki aksepte yo, se leta an jeneral, e ou ka al nan Dèlma 33 nan Pòtoprens, men gen lòt kote ankò, men pou pi garanti se Laboratwa Nasyonal, Dèlma 33, donk se la ki pi garanti. Gen yon lòt dezyèm kote ankò ke nou ka ale pou n al fè tès yo, men si nou fè yo nan lòt vil yo, fè si ke se nan leta ke nou fè yo pou yo gen MSPP, Ministè Sante Piblik e de la Popilasyon an Ayiti ki gen so l ki sele l, se li ki fè tès la. E sesi, leta fè tès la gratis ti cheri. Sèlman lè pou fè l an ijans, m pa konnen si fò w peye, paske fò w jwenn li avan 5 jou. Men anvan nou pale de kijan pou fè sa pou kapab retounen Turks and Caicos Island, n ap swiv Donald Metellus ki ap pote yon repòtaj pou nou pou di nou kijan sa te ye samdi premye out lòske ebyen vòl Ayiti t ap antre pou la premyè fwa nan Turks and Caicos Island. Ann swiv Donald Metellus. JetBlue, JetBlue ap soti kounye a la, ap fè bak. E genyen tou 2 ameriken la, yonn ki te deja la, yonn ki apèn vini. Zanmi pa m, nan lè ou wè m voye videyo a la, e genyen, ou kap wè jan èpòt la li menm li vrèman an mouvman. VHTC Info, nou la pou n kapab pote tout dènye enfòmasyon pou ou. Sepandan, gen moun k ap poze kesyon sou avyon ki t al Ayiti yo. Èske avyon sa yo menm yo retounen? N ap di zanmi yo ret branche, nou pral pote tout enfòmasyon. Men nou an dirèk nan ayewopò entènasyonal la, kote ke anpil touris tou, yo menm yo kòmanse ap vini e anpil touris kòmanse ap kite peyi a. Ret branche, n ap tounen. Mèsi anpil Donald Metellus, sèl grenn kaptenn peyi a, medam e mesye, ki sot pote yon repòtaj pou nou pou wè kijan èpòt la te ye. De tout fason, nou pral gen yon lòt repòtaj ankò avèk kaptenn peyi a pou nou wè kijan ke American Airlines li menm li kontinye ap fè vwayaj anvè Turks Caicos Island aprè èpòt la te fin fèmen pandan siklòn nan ke liy avyon American Airlines te kanpe tou, donk rapid èpòt la fin louvri e akoz de siklòn nan rapid èpòt la fèmen ankò, donk liy avyon sa a American Airlines te retounen pou kontinye bay sèvis nan Turks Caicos Island. Ann swiv yon repòtaj ankò pa kaptenn nan Donald Metellus ki te prezan nan èpòt la pou te kapab swiv kijan vòl yo t ap retounen ankò nan èpòt entènasyonal Providenciales. Aktivite yo kòmanse nòmalman jan n te deja di zanmi yo nan aryopò entènasyonal la. Nan moman ke m ap pale avèk ou a, genyen JetBlue ki deja nan èpòt la e genyen yon American Airlines ki te deja la e yon American Airlines ankò apèn vini, chofè taksi yo deja depase, mobilize, se anpil taksi ki la. Donk jan w kapab gade l la la, anpil taksi, donk mouvman kòmanse ap fè. Mèsi anpil kaptenn nan Donald Metellus. Medam mesye, nou pral kontinye avèk enfòmasyon yo toujou nan Turks and Caicos Island. Mentnan nou vle fon ti pale avèk moun k ap eseye retounen, sitou ayisyen ki an Ayiti yo, k ap eseye retounen nan Turks and Caicos Island ki gen papye, men ki gen pwoblèm swa asirans, moun k ap retounen avèk premye papye oubyen viza kèlkonk ki gen pwoblèm asirans, tès kowona, tou sa pou kapab retounen. Asirans, gon seri de asirans an Ayiti gen anpil moun k ap fè ki pa kouvri asirans ke leta mande a. Fò n fè nou konnen ke leta Turks and Caicos Island mande fò ke ou menm ou gen asirans ki kouvri Medevac. Medevac se lin avyon anbilans lan. Lin avyon anbilans lan ka koute nenpòt 10 mil a 15 mil dola pa yon vwayaj. Donk, se pa nenpòt ti asirans k ap al kouvri kòb sa an ameriken. Genyen kovid 19, donk sa vle di kowonaviris, fò asirans lan kouvri l. E genyen lopital, medikaman, tou sa fò ke asirans lan kouvri l. Mwen menm, mwen gen yon konpayi asirans ke mwen konnen, e ki gen korespondan li, reprezantan li nan Providenciales. Donk, m p ap fè maketing pou yo paske yo pa peye m pou sa, m p ap nonmen non yo. Men sèlman m ap di moun mwen ki gen pwoblèm sa a, ki enterese, nou kapab kontakte mwen nan 3 45 45 27. Pa bezwen rele m. Ekri m sou WhatsApp pito paske m p ap ka pran tout apèl yo. Si w ekri m sou WhatsApp, c'est sûr et certain, m ap ka ekri w, m voye enfòmasyon an pou ou menm pou w kapab fè demach sa a. Ok? Donk, kapab ede w jwenn asirans pou 2 semèn, yon semèn, pou ka vin nan peyi a lòske w rive kounye a la, w pral rezoud dosye NHIP ou. Si NHIP ou bloke tou, ou prèske se menm penpenp lan. Men c'est sûr et certain, fò w fè si ke asirans ou up to date pou w kapab retounen nan teritwa a. Tès kowona a ankò, medam e mesye, fò nou konprann ke li enpòtan. Otorite yo fè konnen ke 5 jou, depi tès kowona a gen 5 jou nan men w, li deja ekspire. E sesi, 5 jou a li menm li kòmanse de jou ke w bay tès la, de jou ke w fè tès la. Donk gen moun ki kontwole l de jou ke yo resevwa rezilta a 8 jou aprè. Non. ou fè erè. Paske sistèm nan kote ou pral mete tès la p ap aksepte l. M t ap eseye ede yon moun, ebyen sa te rive m, sistèm nan pa aksepte l. Fòk ke tès la genyen 5 jou egzakteman de jou ke ou te fè l la. Depi l rive 5 jou aprè jou ou te fè l la, li ekspire. Se sa k fè, se pou w bat pou fè tès la jodi pou jwenn rezilta a demen. E menm demen an pou tou voye l bay otorite yo afin ke pou genyen 3 jou ki rèste devan w pou ka gentan vini. Sa vle di, li ekstrèmeman enpòtan pou w kapab kominike avèk Laboratwa Nasyonal Dayiti nan Pòtoprens pou w kapab esplike yo ke w bezwen tès la jodi pou demen. Paske nan lòt pwovens yo, ou p ap ka jwenn li paske se Pòtoprens yo tout voye fè l. E Leta Turks and Caicos Islands pa aksepte tès prive yo, fòk ke l soti nan Leta. Donk, sa fè ke li enpòtan pou w kapab fè si ke ou jwenn tès la jodi pou demen. Dat ke w fè l la, se li ki kòmanse kontwole premye jou. San sa, sistèm entènèt la p ap aksepte l. Donk, sa se ekstrèmeman enpòtan. Mwen deja ban nou teknik lan, mwen deja ban nou konsèy la, men anvan ke nou fè tès la, fè si ke nou deja gen asirans lan la. Paske si lòt bagay yo pral pran tan, tès la li jou k ap kontwole sou li, è k ap kontwole sou li, w ap pèdi l. Donk nou ankouraje w pou kapab premyèman fè asirans lan. Si w pa ka jwenn asirans entènasyonal, ebyen kòm deja di, m ap ofri sèvis sa, nou kapab kontakte mwen, e mwen menm m ap ban nou kontak pou nou kapab jwenn asirans lan, ki se yon asirans entènasyonal ke Leta isit rekonèt, medam e mesye. Medam e mesye, nou pral fè yon ti vire nan lòt enfòmasyon toujou k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Gen anpil moun ki ap bougonnen de sitiyasyon moun yo fè retounen yo akoz ke tès moun sa yo pa t bon. Se sa fè n ap ankouraje ou menm pou kapab fè si ke tès ou bon kòmsadwa. Medam, mesye, nou prèske rive nan fen jounal la, nou te kontan pou nou te kapab sèvi w. Men anvan ke nou ale, n ap fè zanmi yo konnen ke ou menm ki gen fanmi an Ayiti oubyen ou menm ki ta renmen al Ayiti, men ou santi w nan konfizyon, ou pa konprann kijan sistèm nan ye pou w ale, paske gen moun vin ak presyon pou yo retounen, ou pa konn kisa pou fè, li trè senp, ou kapab kontakte nou, Global Advocate Solution ap ka ede w jere tout dosye yo, nou menm tou pèsonèlman n ap ka ede w. 3 45 45 27, ou kapab WhatsApp nou, sonje ou pa bezwen rele nou paske l ap difisil pou jwenn nou, nou trè okipe, men WhatsApp nou pito, w ap kapab jwenn nou, n ap voye mesaj repons pou ou pou n kapab ede w jwenn posiblite pou retounen selon lalwa, jan lalwa mande l la nan Turks and Caicos Islands pou n ba w konsèy nòmalman. Ebyen se la ke n ap pran fen avèk jounal la, nou te kontan pou n te sèvi w. N ap fè w sonje pou w kapab abòne sou paj la oubyen subscribe e n ap kontinye pote enfòmasyon yo pou ou VHTC Info kòmsadwa. Ou konnen, Jacques Fanel Serviteur toujou la pou n travay ansanm avè w. Ebyen, n a ban m ti like la oubyen n a fè kòmantè, pataje enfòmasyon an, fè nou wè kijan nou wè m, èske m byen parèt, èske nou wè m byen parèt. Se yon travay ki pa fasil, men n ap fè efò pou n kontinye pote l pou ou kòmsadwa. Donk, se te yon plezi. Tout moun, ret djanm, ret solid, a la pwochèn. Ret solid e rete avèk Bondye. Babay.